Pou jan m wè peyi a ye la, m ap mande èske ap gen avni pou nou menm ki timoun nan 10 an ankò. De ki peyi w ap pale la? Oh, medam, bon n ap viv nan yon peyi pou nou pa konn kijan peyi a rele. Peyi n ap viv la rele Ayiti. Ou gen kè pou di peyi n ap viv la rele Ayiti? Wi, lontan peyi a te rele la paix des Antilles. Jounen jodi a, li tounen yon peyi pou fè moun pè. N ap viv nan yon peyi ki envivab, kote pwoblèm ensekirite se sèl kòk chante. Ou lekòl ou pa an sekirite, ou legliz ou pa an sekirite, ou lopital ou pa an sekirite. N ap fòse viv, men n pa kapab. Respire pa vle di viv. Lè n rive nan lòt peyi, nou pè di n sot Ayiti. Sa k fè peyi a nan eta l ye la, se paske pèp ayisyen pa pran konsyans. Yo plis renmen pase enterè pòch pase enterè pèp. Machin. Kiyès ki nou di pawòl sa kòmè? Se respire n ap respire, men nou pa viv. M te di n ap viv nan yon peyi ki envivab. Pou sa n ap viv sa, tande, nou santi n ta fè yon rèl pou vwa n rive jouk nan syèl, kote zanj Emanyèl, pou n di, ase ak pwoblèm ensekirite, m ap met tèt ansanm, w ap met tèt ansanm, l ap met tèt ansanm, nou tout ap met tèt ansanm pou nou di, ase ak pwoblèm ensekirite!